Eli le Tishbit. Li aprann ke pèp Bondye a an soufrans, nasyon an an soufrans. E li gentan detèmine ki sa k koz nasyon an ap soufri. Se paske otèl yo, se lòt adoratè ki sou yo, k ap ofri olokos, sakrifis avèk lòt dye. Gen 7000 pwofèt ki pou Bondye. Nèg yo al kache. Sèl Eli kanpe. 450 pwofèt de Baal et d'Astarté. Baal, li sinifi opresè, li sinifi mèt, li sinifi senyè. Astarté, déesse de la fortune et du bonheur. Sa vle di, si gen pwofèt Baal k ap bay, k ap mete sakrifis sou otèl Baal yo, sa vle di se Baal ki mèt e se li menm ki senyè Izrayèl. Si gen pwofèt de Astarte k ap mete semans sou otèl Astarte, k ap mete sakrifis sou otèl Astarte, fòtin peyi a, bonè peyi a, li gen, li nan men kontwòl Astarte. Men byeneme, baton kòmandman yon nasyon, li nan men moun k ap ofri sakrifis sou otèl nasyon an. Si se sakrifis san k ap ofri sou otèl Ayiti, ap toujou gen krim. Où sont des hommes de Dieu? Où sont les adorateurs de Dieu? Yo tout nan mawon, yo tout al kache. Nan moman Bondye gen 7000 pwofèt, yo kache nan tou. Sèt, yo pa janm flechi jenou devan Baal, men kote yo pou yo defann Bondye. Bondye di Eli, mwen gen 7000 pwofèt, piga w moute tèt ou la, se paske Bondye pa vle Eli ògeye. Men Eli gen rezon. Eli gen rezon. Paske nan moman se sèl li k kanpe, tout nèg yo kache, epi nasyon ap plonje. Baal est seul maître de la nation. Astarte gen fòtin nasyon an nan men yo. Epi nasyon ap plonje. Epi sa k ta dwe leve otèl Letènèl, nèg yo kache li. Nous avons beaucoup prié. Nou pa mete sakrifis sou otèl yo. Men byeneme, baton kòmandman yon nasyon, li nan men moun k ap ofri sakrifis yo. Si Bondye ta ouvri zye espirityèl ou pou wè de seri otèl ke nèg y ap bati nan nasyon sa. Byeneme, ti priyè nou prèske pa ka fè anyen si n pa antre nan prensip otèl la. Gen nèg se pitit yo bay, gen nèg se je yo yo bay pou yo kenbe nasyon an kaptivite. Paske nou menm n ap dòmi. Nou rete nan faz kote ke mesaj mwen se sou yon lòt homme de Dieu li ye. Mesaj mwen se sou zanno. Mesaj mwen se sou fo cheve. Bagay ki banal. Bagay ki raz. Pou otan nou gon nasyon k ap plonje. E Labib di Eli ale dans le désert de Kerith. Eli kouche entre plusieurs rochers. Dlo ap pase anba Eli. Men Eli rete la. Li bati yon otèl e li mete vi l an sakrifis. Eli kòmanse a jene. Li kòmanse a priye. Eli kòmanse a jene. E li bliye si l te gen madanm. Li bliye si l te gen pitit. Li bliye si l te gen afè pou l regle. Eli jene. Eli jene. Eli jene. Paske tout tan l konnen sakrifis li ap monte, se lòske l ap pran kòmandman espirityèl nasyon an. Tout tan sakrifis li ap monte, se lè l ap pran kòmandman espirityèl nasyon an. Lòske Eli fin bati otèl la sou sakrifis lapriyè, sou sakrifis jèn, Eli parèt devan Akab. Li di, Écoutez-moi, Akab, je suis Élie, serviteur de l'Éternel. Lapli p ap janm tonbe nan nasyon an, sinon a pawòl pa m. Pa pawòl Letènèl, pawòl pa m. Il y a onction des décideurs, des moun ki gen kapasite pou l deside san Bondye. Apot Pòl aprann ke gon nèg ki kouche madanm papa l a Korent. Li di ke moun sa, kò l livre a Satan, nanm li sove. La Bible dit, lorsque pèp la fin peche, fè vo dò a, d'après la loi du ciel, Bondye parèt kot Moyiz, li di, Moyiz, pèp la peche. Mwen menm, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, nou fin retranche. N ap tiye pèp la. Li di, tann, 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 atansyon, atansyon, atansyon. Kote w abite nan syèl la? Li di, kote m ye sou tè a. Li di, e mwen k ap jere pèp la. Si ou pa sove pèp la, efase non m nan kaye de vi a. Men depi ou pa epanye pèp la, ou wè kaye n ap batay pou non nou enskri ladan l lan, Moyiz mande efase l. Moyiz di, si ou pa padone pèp la, efase non m nan lis de vi a. Bondye oblije pliye devan konviksyon Moyiz. Li di, oke, m ap epanye pèp la. Onction des décideurs. Nou bezwen de dèzòm ki gen onksyon desidè, ki ka kanpe pou deside sou tèt nasyon an. Apot Pòl deside santans yon nèg. Moyiz deside pou l pa antre. Jozye deside kanpe tout sistèm kòspòs mond lan. Yon nèg deside kanpe tout sistèm planèt la. Tout vis, tout wou ki t ap vire yo, Jozye kanpe yo. Où sont des hommes de Dieu comme ça? Nou plis rete nan diskou. E li di, p ap gen lapli jiskaske mwen pale. Paske m santi nasyon an, Baal, Astarte, pran kontwòl nasyon an. Lòske Eli parèt, li di, Jusqu'à quand clocherez-vous ces deux côtés? Si c'est Baal qui est Dieu, allez après lui. Si c'est l'Éternel qui est Dieu, allez après lui. Jodi a, nou dwe fè yon sondaj. Kiyès ki vrè Dye a? M di, Senyè, poukisa ou te reponn sakrifis Eli a? Bondye di m, pitit gason m, ekoute byen. M pa reponn sakrifis Eli a paske Eli se sèvitè m. M pa reponn sakrifis Eli a paske m se vrè Dye. Men mwen reponn sakrifis Eli a selon yon prensip espirityèl. Ki prensip li ye? Sakrifis ki pi wo a, se li menm k ap reponn. Lè m di, men Senyè, se yon towo yo chak te bay, Bondye di, non. Eli te bay yon sakrifis ki te pi wo, ki se dlo. Poukisa? Paske nan peryòd la, lapli fè, lapli pa janm tonbe. Sa vle di youn nan bagay ki pi chè nan epòk la se dlo. Ò, Eli vide dlo twa fwa. Sa vle di sakrifis Eli a te pi wo. E sakrifis ki pi wo a, se li k ap domine. Men byeneme, menm si nou ka fè tout sa pou nou fè, depi gon ajan satanik yo, yo ofri plis otèl nan nasyon an, y ap toujou kenbe nasyon an kaptivite. Pafwa w ap priye, w ap di, Senyè, èske w pa egziste vre? W ap di, Senyè, èske vre ou tande priyè m? Ou pa fè sakrifis. Paske nan nasyon, sakrifis ki monte pi wo a, se li k ap gen kòmandman an. Nan moman, se sa k te rann ke Eli, Bondye te reponn Eli. Paske sakrifis Eli a te pi wo. Nan nasyon an, nou plis gen òm de Dye ki gen bon diskou. Òm de Dye k ap fè fòtin yo a legliz. Òm de Dye k ap veye misyon blan. Men yo pa òm de Dye de sakrifis, k ap bati dè zotèl nan nasyon an, k ap kanpe, k ap bay dè sakrifis, k ap bay kò e am, k ap livre yo dan lapriyè, k ap livre yo dan lejèn e k ap fè gwo semans. Pou nasyon an soti nan sa li ye a. Kòman w ka vle lè eleksyon yo pa ban nou nenpòt prezidan? Pandansetan nèg yo ki postile pou prezidan, nèg yo ap ofri bèf tou vivan, nèg yo ap ofri zye yo, y ap ofri madanm yo, y ap ofri pitit fi yo. Frè, menm si w di ainsi parle l'Éternel, se tèl moun k ap prezidan, ekoute byen, pwofesi gen de faz ladan l. Premye faz la, se yon pwofesi ki touche la souveraineté de Dieu. Se yon bagay, vle ou pa l ap rive. Pa egzanp, Jezi ap retounen. Vle ou pa, Jezi ap rive, ap retounen. Satan pral nan lanfè. Vle ou pa, Satan pral nan lanfè. E menm si w jene, Satan pral nan lanfè. Men gon dezyèm tip de pwofesi, se yon posibilite. Pa egzanp, m di w Bondye pral beni w, se yon posibilite li ye. Pou si w wè Bondye pa beni w, pral di m te fo pwofèt. Gon kondisyon ki dwe reyini. M di w Bondye pral marye w. Epi w rete la nan mari moun frè, ou pap janm marye. Lòske Salomon fin bati tanp lan, Salomon deside bati yon otèl. Epi Salomon, m te di w yon otèl konpoze pa pawòl. Salomon mete yon pawòl sou otèl la. 1 Wa 8, vèsè 47 a 50. Pandan Salomon fin bati otèl la, Salomon ap pale sou otèl la. Li di, Senyè, ou menm ki abite nan syèl la, pe enpòt lè pèp sa a ta an kaptivite sou yon tè ki etranje. Senyè, kote yo ye a, si yo sipliye w, si yo fè yon priyè, yo vire fas yo vè otèl sa a, egzose yo. Salomon depoze yon priyè sou otèl la. Epi Labib di, apre sizyon an, Babilòn anvayi Izrayèl. Yo pran Izrayelyen yo, y al mete yo an kaptivite. Vin rive yon lè, gen yon ti bonnòm nan palè a ki rele Danyèl k ap bay pwoblèm. Danyèl tèlman ap bay pwoblèm, majisyen ki te oprè de wa Nebikadneza a, tout sa yo fè pou yo detwi Danyèl, yo pa kapab. Yo di, Wa, n ap mete w Dye pou 31 oubyen 32 jou. Li di, tout moun ki nan espas la, ki pa adrese yon priyè avè w, ki adrese l avèk yon lòt dye, li oblije tonbe nan fòs lyon an. Epi bizarman, lè Danyèl aprann dekrè sa, Danyèl sonje priyè Salomon te fè a. Salomon te di, Senyè, tout lè yo etranje, kaptiv nan yon tè ki pa pou yo, si yo fè yon priyè, yo vire fas yo bò vil la, kote ki gen otèl la, egzose yo. Labib di Danyèl ale, li ouvri yon fenèt, li fè priyè sa a. Danyèl 6, vèsè 10, yon pòt ki bay bò vil la, menm jan Salomon te di a. Danyèl priye, Danyèl priye. Salomon te di, Senyè, ba otèl sa. Nenpòt fis peyi a ki an kaptivite, ki priye, yo tounen fas yo bò vil la, egzose l. Paske te gon otèl ki te bati nan nasyon an. TB Joshua, anvan l mouri, TB Joshua fè yon priyè. Li di priyè sa, li pa limite dan lespas ni dan le tan. Menm si m mouri, nenpòt lè yo pase priyè sa, l ap gen menm efè a. Lè lanmò misye, yo senpleman mete priyè a sou yon ekran. Kokobe ap leve mache, avèg ap wè, moun ap libere. Paske l di priyè sa pa limite dan le tan. Lè w wè bishop la kanpe, l di konsa, toutotan l ka fou, li enposib pou gen bandi. Ou menm ki pa gen konesans pawòl la ap di nèg sa ògeye, èske l se Bondye? Frè, li pa Bondye, men li se reprezantan de Dye sou latè. Si w panse chak òm de Dye ki nan zòn kote yo ye a di menm pawòl sa ke bishop la di a, li di toutotan m nan zòn sa, bandi pa gen dwa pran zòn sa, ensekirite pa gen dwa pran zòn sa. Epi sou pawòl la l di a l met sakrifis dè do l, li bati yon otèl. Yon nèg tankou John Knox li kanpe, li di Senyè, si w pa ban m Ekòs, tiye m. Li di donne-moi Écosse ou je meurs. Youn nan revèy ki afekte mond lan, se les Écossais. John Knox di, Senyè, ban m Ekòs oubyen m mouri. Nou bezwen des hommes de conviction konsa. Gen yon òm ki rele Sen Patrik. On nèg ki konn abitye leve menm bourik ki mouri. Menm bourik ki mouri, Sen Patrik met men l sou li, li leve l. On lè gon sèpan k mòde misye a Island. Misye kenbe sèpan. Li di, sèpan, sèpan, je te bannis sur la terre d'Islande à partir d'aujourd'hui. Plus jamais, jusqu'à maintenant, pa janm gen sèpan a Islande. Nous voulons des hommes de Dieu comme ça dans la nation. Des hommes de conviction. Des hommes ki pou kanpe pou di, Seigneur, si m abite Kafou, Seigneur, donne-moi Kafou ou je meurs. Te yon homme de Dieu Etazini, m pa konn si w sonje non l, li te bati yon site ki rele Zion. Sion. Misye bati yon site. Misye di nan site sa, p ap gen moun ki pral nan lanfè. Jamè! Li di p ap gen moun ki pral nan lanfè. E tankou l bati Kafou, li di Kafou, p ap gen moun ki pral nan lanfè nan Kafou. Epi yon lè, misye deplase, l t al preche. Te gen yon moun yo te kenbe nan vòlè. Epi gouvènman pran misye. Yo jije misye, aprè yo mete misye sou yon chèz woulant, sou yon chèz a kouran elektrik, yo tiye misye. Lòske misye parèt, li aprann nouvèl la. Li chèche konnen èske misye te konvèti. Yo di non, misye pa t konvèti. Li di, kòman fè nou tiye yon nèg ki pa konvèti? Li di, moi, l'homme de Dieu, représentant légal de Dieu sur la terre, mwen destitye w de pouvwa sa. Avan jounen an fini, moun ki te fè misye tiye misye a pèdi pòs li, li mouri. Paske misye di, toutotan m la, toutotan m la, toutotan m la, pa gen moun ki dwe al nan lanfè. Benson Idahosa kanpe yon lè, li aprann gen yon reyinyon sòsyè ki pral fèt o Nijerya. Li di, mwen, Benson Idahosa, sur la terre de Nigeria, toutotan m la, reyinyon sa pa ka fèt. Reyinyon sòsyè sa pa ka fèt. Epi, lè yo di reyinyon an ap fèt, misye kanpe, li di konsa, il est écrit, ou p ap kite okenn sòsyè viv. Frè, nèg yo oblije anile reyinyon an. Wè. Uebert Angel o Zimbabwe. Yon lè misye tèlman jwenn pèsekisyon, li kite Zimbabwe. Li di Zimbabwe, Zimbabwe, vous ne verrez jamais la lumière. Misye kite Zimbabwe. Lè misye kite Zimbabwe, Zimbabwe konnen tout sòt de defèt nan peryòd la, jiskaske yo sipliye misye pou l retounen o Zimbabwe. Où sont des hommes de conviction? Où sont des femmes de conviction? Nous voulons des hommes de Dieu dans la nation comme Benson Idahosa. Nous voulons des hommes de Dieu comme Saint Patrick, comme John Knox, comme John Wesley, pou bati, comme Charles Finney. La Bible raconte que Charles Finney, lorsque l ap fè evanjelizasyon, sèlman zye Charles Finney ou gade, ou di ban m Jezi. Men byeneme, evanjelize yon moun pa gen kesyon de bèl diskou. Evanjelize yon moun, il est une question de puissance, de kisa k ap degaje anndan w. Lè w parèt devan moun nan, pou l di konsa, m santi lè w kanpe devan m nan, mwen pa ka reziste. Il y a quelque chose ki santi nan ou ki travèse m. Pou devni yon bon evanjelis, li pa sèlman rete sou ban pou w ap pran men diskou, men kòman pou di, men il est une question de la puissance de Dieu. Istwa rakonte, lòske Charles Finney yon moun parèt devan l, sèlman gade l gade Charles Finney, li di, ban m Jezi! Ban m Jezi! Nou bezwen des hommes de Dieu pou ki senpleman al kanpe nan vilaj de Dye, kanpe devan des bandits, epi lè l kanpe devan yo pou y ap tranble devan yo, pou y ap di ban m Jezi. Nous voulons des hommes de Dieu. Nous voulons des femmes de Dieu. Nous voulons des hommes de Dieu. Nous voulons des femmes de Dieu.